wi, lepè. Fon ti avanse pi byen, e pa ou menm non, fon ti avanse pi byen pou w wè tout sa k ap di yo. Ok, lepè. Mwen te kwè jodi a konbyen? 10. 10. Jodi a 10? Ok. Jodi a 10 desanm. Mwen te kwè kòmsi nan viv ansanm, viv ansanm kòmsi gen 25 jeneral, ou menm ou fè 25. Mwen te kwè viv ansanm, nou kreye viv ansanm e respè youn pou lòt, e respè youn pou lòt, kòmsi pou n pa gen kout bal antre nou, pou lè kòmsi yon jeneral gon difikilte pou yon jeneral pou l rele l pou l frape pòt li pou l wè sa l ka fè pou li ok. Mwen te kwè kòmsi nan game lan ou son lepè. Ou son lepè nan game lan, ou son ansyen nan game lan, se ou menm ki pou ta moutre kòmsi nou menm timoun sa yo kòmsi ki vin nan game lan la men kòman kòmsi pou nou fonksyone kòmsi anndan geto. Paske ou son veteran nan game nan. Ok nou la nap swiv. Viv ansanm e lanse on eksimatòm, Viv ansanm di mesye tout gran jeneral pa rapò de tout vye pwopo yap pale sou Viv ansanm, nou mande kòmsi pou n fon trèv sou kidnapin nan. Nou mande pou n fon trèv sou kidnapin nan e kòmsi kòmsi atansyon ou pa pran nèg a zam nan videyo a wi. Non, bout nèg sa zanmi. Epi pou nou wè kòmsi pou nou fè yo sispann pale vye pwopo de viv ansanm ok. M pat gen nèg ki te konn fè kidnapin pase m, tout nèg konn sa. E m son nèg ki gen grenn nan mounda m. M kidnape majorite lòt nasyon Yeah game viv ou mouri Ok mesye E ma chonje lepè Ou bilye twò rapid Lè w lage nan prizon e lè w vini pa bliye yon e nan prizon l te ye E mwen k te mèt afè E mwen k t ap goumen Lè pou m voye w bèlè anba vye pye mango sa la Wè li La Wè ti rigòl sa la Sa son rigòl dlo li ye men sa son sous li ye Mph E nou voye w bèlè Lè n ap voye w bèlè a konbyen manch long nou voye w bèlè ankò? A 8 manch long nou voye w bèlè A 5 bout manch m voye w bèlè Ok m voye w bèlè sa.